nan li nan komisarya a. La mwen nan wout pou m ale nan komisarya a pou m al pote soutyen mwen pa rapò a tout. Bet m ap mande nou pote soutyen pa nou pou Carlos. Bonsoir. Hi. Maes la wo. Koz m pa konnen, m pa konn kòman sa ap dewoule nan moman m pale avèk Gina, m eseye pale avèk Mamina tou ki deja ansanm avè l nan komisarya. But si nou menm nou ka ede konfime ke travay ke l ap fè a li te li touche nou, but li pozitif e ke li pa yon danje anfèt sosyal, li pa yon moun kòmsi ki ka mete vi lòt moun an danje. But manifeste prezans nou anba tout pòs yo, share, eseye sansibilize plis moun kòmsi pou mande pou libere aktè lan, paske se yon jèn ki fè anpil efò, ki ankò nan inivèsite, ki pa gen okenn dosye lapolis, ki pa gen kazye jidisyè. But m pa konnen kòman sa pral pase paske timoun yo di m yo la lontan, jiska mentnan yo poko gen rezilta vrèman. But Gina la anvan m nan komisarya, Gina sanble la depi maten avèk tout Mamina et autres. Du coup, yo poko janm jwenn rezilta paske Carlos poko janm libere. M ap mande nou, nou deja konnen sakrifis yo, yo anpil pou sinema ayisyen an. But nou pa t abitye viktim, nou kòmanse ap viktim paske nan peyi a pou legalize yon pwodiksyon oubyen legalize mouvman sinema li pa fasil. Dayè pa gen moun ki pran nou an koz vreman. Pa gen moun ki pran nou pa gen moun ki nou regle anyen pou yo. Nan moman la nou jis bezwen soutyen tout moun pou ede Carlos soti kote ke li an. But la mwen nan wout mwen prale nan komisarya nan, m swete ke tout bagay, m swete yo pa mete dosye sou li, paske nou konnen bagay yo deja, and m swete ke yo pa agrave sitiyasyon nan men nou, paske nou menm, si yo fè sa, nou menm nou pa gen gran choz nou kapab fè pou nou soti nan yon peyi tankou Ayiti. Alò m ap mande èd nou, but fanatik yo, silvouplè, pataje pòs. Mwen menm espesyalman m poko rive nan sitiyasyon, se sa k fè m pa pòs foto yo ankò. Mwen m pral konstate deja kisa ke m kapab fè pou m pote men fò e men fòt avèk timoun yo. E m swete ke Carlos libere byento. But nou konnen nou t ap travay sou Vengeance de Mila. Carlos te gen pou l ale nan tounaj maten an. Mwen pa sou seri sa akoz de tan ke m pa t genyen. Carlos te sou pwojè sa. Donk li t ap ale nan tounaj maten an, pandan yo t ap fè fouy, Carlos e pase pami lafoul, paske li te genyen des outils de tournage nan men l ke lapolis semblerait-il yo mal entèprete. Bon, ou konnen tout moun konnen ke lè n ap fè yon sèn, pa egzanp, yon sèn bandi, kote ke aktè an, li swa jwe yon wòl polisye. Nou konnen Carlos jwe wòl polisye souvan, sètadi fòs de lòd lan, se wòl sa yo li entèprete souvan. Li gen yon pasyon pou sa dayè. E nou pa konn itilize zam kòmsi tout yon jwèt, kòmsi jwèt ou ka bay timoun jwe, sitou paran ayisyen, lè desanm, timoun toujou ap achte jwèt sa yo. Yo vann yo nan tout market, yo vann yo tout kote, machann nan lari k ap vann jwèt toujou vann ti zam sa yo. Ok, sa ki gen ti bil, ti grenn tout koulè yo, se avè yo le pli souvan nou fè tounaj. Se avè yo nou kòmsi bay moun jwe wòl bandi, paske nou menm nou pa vle entegre nou nan bagay ki danjere, nan bagay kòmsi ka pote blese moun oubyen pote lòt moun prejidis, nou pa fè sa. Men ou konnen depi ke yo jwenn li nan men yon adilt, yo ka entèprete li mal, yo ka ba li yon lòt fòm, alò m ap mande nou please, and ann eseye ede Carlos jistifye ka l lan pou yo konprann ka Carlos lan e pou yo ka libere li. Paske m pa ta swete li menm dòmi, li fè yon jou, yon segond nan garde à vue oubyen nan prizon, sa li a, paske m pa konn bagay sa yo two byen. M ta jis swete yo eseye konprann ka a, si gon kosyon y ap mande, m pa. Sa ke m swete se ke yo libere Carlos. Dakò mes amours, so mwen nan pote soutyen mwen pa rapò a tout. Bet m ap mande nou pote soutyen pa nou pou Carlos. Bonsoir. Hi. Maes la wo. Koz m pa konnen, m pa konn kòman sa ap dewoule nan moman an, m pale avèk Jina, m eseye pale avèk Mamina tou ki deja ansanm avè l nan komisarya. But si nou menm nou ka ede konfime ke travay ke l ap fè a li touche nou, but li pozitif e ke li pa yon danje anfèt sosyal, li pa yon moun kòmsi ki ka mete vi lòt moun an danje. But manifeste prezans nou anba tout pòs yo, share, eseye sansibilize plis moun kòmsi pou mande pou libere aktè lan. Paske se yon jèn ki fè anpil efò, ki ankò nan inivèsite, ki pa gen okenn dosye lapolis, ki pa gen kazye jidisyè. But m pa konnen kòman sa pral pase paske timoun yo di m yo la lontan, jiska mentnan yo poko gen rezilta vrèman. But Gina la anvan m nan komisarya, Gina sanble la depi maten avèk tout Mamina et autres. Du coup, yo poko janm jwenn rezilta paske Carlos poko janm libere. M ap mande nou, nou deja konnen sakrifis yo, yo anpil pou sinema ayisyen an. But nou pa t abitye viktim, nou kòmanse ap viktim paske nan peyi a, pou legalize yon pwodiksyon oubyen legalize mouvman sinema li pa fasil. Dayè pa gen moun ki pran nou an koz vrèman. Pa gen moun ki pran nou o serye, pa gen moun ki pran nou regle anyen pou yo. Nan moman la nou jis bezwen soutyen tout moun pou ede Carlos soti kote ke l ye an. But la mwen nan wout mwen prale nan komisarya lan, m swete ke tout bagay, m swete yo pa mete dosye sou li, paske nou konnen bagay yo deja, and m swete ke yo pa agrave sitiyasyon nan men nou, paske nou menm, si yo fè sa, nou menm nou pa gen gran choz nou kapab fè pou nou soti nan yon peyi tankou Ayiti. Alò m ap mande èd nou, but fanatik yo, silvouplè, pataje pòs. Mwen menm sensèman m poko rive nan sitiyasyon, se sa k fè m pa pòs foto yo ankò. Mwen m pral konstate deja kisa ke m kapab fè pou m pote men fò. E men fò avèk timoun yo. E m swete ke Carlos libere byento. But nou konnen nou t ap travay sou Vengeance de Mila. Carlos te gen pou l ale nan tounaj maten an. Mwen pa sou seri sa akoz de tan ke m pa t genyen. Carlos te sou pwojè sa. Donk li t ap ale nan tounaj maten an, pandan yo t ap fè fouy, Carlos pase pami lafoul, paske li te genyen des outils de tournage nan men l ke lapolis semblerait-il yo mal entèprete. Bon, ou konnen tout moun konnen ke lè n ap fè yon sèn, pa egzanp, yon sèn bandi, kote ke aktè an, li swa jwe yon wòl polisye. Nou konnen Carlos jwe wòl polisye souvan, sètadi fòs de lòd lan, se wòl sa yo li entèprete souvan. Li gen yon pasyon pou sa dayè. E nou pa konn itilize zam kòmsi tout yon jwèt, kòmsi jwèt ou ka bay timoun jwe, sitou paran ayisyen, lè desanm, timoun toujou ap achte jwèt sa yo. Yo vann yo nan tout market, yo vann yo tout kote, machann nan lari k ap vann jwèt toujou vann ti zam sa yo. Ok, sa ki gen ti bil, ti grenn tout koulè yo, se avè yo le plus souvent nou fè tounaj. Se avè yo nou kòmsi bay moun jwe wòl bandi, paske nou menm nou pa vle entegre nou nan bagay ki danjere, nan bagay kòmsi ka pote blese moun oubyen pote lòt moun prejidis, nou pa fè sa. But, men ou konnen depi ke yo jwenn li nan men yon adilt, yo ka entèprete li mal, yo ka ba li yon lòt fòm, alò m ap mande nou please. And ann eseye ede Carlos jistifye ka l lan pou yo konprann ka Carlos lan e pou yo ka libere li. Paske m pa ta swete li menm dòmi, li fè yon jou, yon segond nan garde à vue oubyen nan prizon sa li a, paske m pa konn bagay sa yo two byen. M ta jis swete yo eseye konprann ka a, si gon kosyon y ap mande, m pa. Sa ke m swete se ke yo libere Carlos. Dakò mes amours?